E ban m pale avèk kèk malveyan. Paske m denonse, m pale a Ti Lari, Ti Lapli, li tande. Li tande, l esplike, l di Bòb, men sa k fè nou nan bagay yo, men sa k fè nou nan bagay yo, se chanjman nou bezwen, jou jèn jwenn djòb, yo jwenn bagay pou yo fè, nou menm n ap depoze lèzam. E nou pale avè yo. Nou pale a kidnapè, kidnapè pran konsyans. Atè lansè yo ta pral pran yon madanm, ou sonje nan Wane, yo di madanm nan, e nou k ap fè Bòb pale anpil la, yo mande w yon kòb, w ap fè yon donmon, ou pa vle bay li. Kou nou bay ou la, Bòb pral pale. Lè m t ap di yo pa touye moun nan, pa nan touye moun. Nou pale ak dilè dwòg yo, yo pran konsyans. Nou te pale a Tèt Kale, li rekonèt sa n di a, sonnen konn tande, dòy konn tande. Kouman n fè pale a malveyan, malfèktè a bib sa yo, y ap menase nou? Kou n annik pale avè yo, y ap menase nou. E m konnen se malveyan nou ye, se chèf antrepriz yo ki an kòlè poutèt bagay ke m te di a, yo di m met afè yo deyò, met sekrè yo deyò. E w ap wè legliz enstitisyonèl la p ap pale. Men chèf legliz antrepriz yo, m di nou, nou gon pil moun devan nou, Nou ka ede sosyete a. Paske lè yo kenbe detwa moun nan ekip nou an nan vòlò, se nou k voye yo al vòlò. Nou pa ka pran yon gwoup moun, nou pran yo maten, midi, swa, lendi jiska dimanch avè nou. Nou pa mande yo ki kote y ap travay. Nou se n ap mande yo pote ban nou, pote ban nou. Nou pa janm mande yo kote yo jwenn kòb la. Mwen di nou, kreye yon bagay pou yo. Fè yon maraton, fè sa n te rele yon koperativ dè fanm. Fè l anndan legliz la. Nan sa n ap ranmase, sa k ap pote nan adoken yo. M pa mande pou n pran nan premye ranje, premye 1000 goud. Nou pa mande bokit 1000 goud, e pa bokit non, dwoum. M pa di nou al foure men nan dwoum 1000 goud yo. M pa di nou al foure men nou nan dwoum 500 goud yo. M pa di nou foure men nou nan dwoum 50 dola. Men omwen, nan bokit adoken yo. Nan bokit adoken yo. Pran detwa malèrèz fanm anndan, fè yo fon kòmès. E sa m di nou. Pran pitit yo, mete anndan lakou a, fè mekanik, fè menwize, fè plonbri, fè jèn sa yo aprann metye. Omwen y a jwenn plis pou yo pote ban nou, antrepriz nou ap mache pi byen. E sa m di nou, epi nou an kòlè. Kouman nou fè kouman nou pran yon malèrèz nou di l yon kòb li pral peye kay, li vin di nou kòb la manke, kòb la manke 1000 dola, nou di l bay kòb la, lè l rive lakay li l ap jwenn kòb la sou tab la. Li pa jwenn kòb la, li vin di nou sa n ap bourade l. M di nou, nou, se bagay sa n ap fè a, se yon menm bagay avèk moun k ap fè bagay lajan sal. Wi, se sa yo rele anrichisman ilisit lan. E m di nou sa, nou an kòlè. Wè, si nou an kòlè, m ap di nou twa bagay k ap rive nou ak lajan sa a, wè, n ap pran mal sa a. N ap bay pi fò nan lopital. Nan gwo lopital, silvouplè. Paske maladi k pral frape nou yo, yo p ap ka detekte yo. Dayè, pa gen lopital isit. M swete nou gen viza. N ap bay yon pati nan lopital. N ap bay vag lavi enpe tou. Vag lavi di e kliyan l, e kliyan l nou ye. N ap bay vag lavi. Yon erè m te fè lè m te di poul la, se pa poul vag lavi pa trete non. Yo di gen yon moun ki te di li te gen 2 poul ki te fè lapipi nan Gresye, vag lavi ki te trete yo. 2 poul ki te fè lapipi. E mwen mal konfonn li, mal di pa, li te trete 2 poul pou li, yon moun. Misye trete 2 poul. Donk, dezyèm kote n ap bay li, n ap bay li ka gangan, ka zanmi nou. Men, twazyèm kote nou pral bay li nan ponp finèb pou yo fè bèl antèman pou nou. Epi aprè, tann lanfè. Pran wout lanfè. Paske nou pa ka ap tòtye moun konsa, n ap dechapiye moun konsa. Ou konprann? M di, s on kòb n ap fè, s on bagay ilisit n ap fè, Leta te dwe sezi kòb sa yo. Kòm Leta s on Leta k ap dòmi, mwen di l chèche konn ki legliz ki legliz enstitisyonèl, m bay Leta fòm legliz enstitisyonèl lan, men kouman Leta ap konn legliz enstitisyonèl lan, l ap pran yon legliz ki la, l di, a m gen tout fidèl sa yo, gen pitit ki lekòl, ban m fè yon kolèj. Li fè lekòl la a meyè pri pou fidèl anndan legliz yo voye pitit yo lekòl. L ap di, a timoun yo ap grandi anndan legliz la la, gen nan jèn ki nan lajenès, bon m fè yon sant pwofesyonèl pou yo. Li fòme yo, li pa, kòb l ap fè yo peye an pou yon gwo kòb, yo aprann nan sant lan. Se sa k legliz enstitisyonèl la. Legliz enstitisyonèl lan, sè a, mari l mouri, li se vèv, yo akonpaye l. Yo ba l yon ti lamanjay pou l manje. Yo al wè l lakay li, y al wè kote l ap dòmi. Sa se legliz enstitisyonèl. Legliz enstitisyonèl lan, se yon kò, se yon komite, se yon kolejyal. Lè papye legliz la pa sou non yon sèl nèg. Li sou non yon gwoup moun. Lè pou al pran yon kòb anndan legliz la pou regle yon bagay, se komite k chita ansanm pou yon konnen pral debloke kòb. Se la l enstitisyonèl. Mwen di, men legliz antrepriz la. Legliz antrepriz la, nou wè l ap fè moun voye anlè, vini lendi, vin madi, vin mèkredi, vin jedi, vin dimanch, se yon ekip epav l ap prepare. Li pa met anyen pou yo, y ap grandi tankou mouch, li pa di yo se kontwole pouvwa fè pitit yo, l ap pran kòb nan men yo. Mwen di sa se yon antrepriz. Enben depi se yon antrepriz li ye, depi gen antrepriz yon kote, DGI dwe parèt. Kote l pran bokit lan, li fin pran bokit, nou kontwole nan bokit sa gen 10,000, enben DGI tou pran pa l la. Ou kontwole nan bokit la gen 20,000, DGI pran pa l la. Kòb sa yo n ap jwenn yo pou n bouche twou ego. Kòb sa yo n ap jwenn yo pou n ranmase fatra. Kòb sa yo n ap jwenn yo pou n ranmase vye asyèt. Se sa m di Leta. M wè nou move kou kong ap rele mwen. M konnen malveyan nou ye. M konnen malveyan nou ye. M konnen anpil nan nou e malveyan, nou gen gang nou, nou gen gangan nou, nou gen bandi nou, nou fè l deja, gade jan nou pete fyèl Telò, m konnen se nou. Men m pare pou nou. Nou pare pou nou, paske Granmèt la, Jezi te wonfle nou ak kout baton, li te rele nou bann vòlò, nou fè legliz papa l la tounen kavèn de volè. Jezi poko menm mouri non li bat nèg yo. Se Jezi ki pral bay, pral bay sakrifis la. Men sa m vle di Guerrier, nan ansyen, ansyen testaman an, lè m te malad, se devan sèpan an pou m t ale. Se sa, se sakrifis pou m te fè. Se yon mouton pou m te touye. Se yon kabrit pou yo te touye sou otèl la pou mwen. Se yon san ki te vèse. Se te ansyen testaman an. Otomatikman Jezi vini, li pran tèt li, li menm kòm ofrann volontè. Li fè sakrifis la. Otomatikman Jezi fin mouri sou kwa a, afè ofrann nan, li peye, li peye ni pou jwif yo, li peye ni pou Israyelit yo, li peye ni pou Palestinyen yo, li peye pou Ayisyen yo, li peye pou mwen, li peye pou ou, li peye pou Gregory. Ofrann nan pa alamòd ankò aprè lanmò Jezi a. Kounye a lè w fè yon ofrann, kòm pastè a li menm li pa ka al travay, se fidèl yo pou nouri l, nou ka fè yon kotizasyon pou n jere pastè a. Kounye a se volontè, m gen dwa al anndan legliz la m bay yon anvlòp pou bòn mach legliz la, men afè pou n ap tòdye ansyen testaman pou n kase ponyèt moun nan, nou di se bagay vòlò n ap fè a, li pa ankenn kote non nan nouvo testaman an, lanmò Jezi a li aboli sa.